So, not mad. Pwoblèm. Ok, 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 ok. Nou konn mwen menm se Zakaslam, ansanm nou t ap fè sa. Malgre l tonbe, ansanm nou t ap leve. Salut! Bonsoir, salut! Bon, m pa ka fin eksprime m de tout sa k lan kè m pou m gade aswè a pou m nan plas sa. E bon, pou m ta di mèsi, m p ap di mèsi avèk sèlman moun ki la. Premye moun pou m di mèsi, m ap di mèsi avèk God la ki pèmèt ke nou la. Dezyèmman, m ap di mèsi avèk gran piblik lan, m ap di mèsi avèk PDG Pachou, m ap di mèsi avèk manm jiri yo. Bon, nou pase anpil tan pou nou rive la. Bon, nou di Bondye mèsi, n ap di chak grenn zanmi, jodi an se dènye jou an, se jou k ap fè w konnen si w te prezidan kisa w t ap fè vre a. Epi nou pral travay bro, n ap mande w va rewoule bit lan pou nou. Non, li poko kòmanse, li poko kòmanse, li poko kòmanse. Li poko kòmanse, li poko kòmanse. Pwoblèm, nèg ap pale, nèg ap bat. Ok, fè m tande nou di. Ansanm pou n fè sa, ansanm pou n fè sa, ansanm pou n fè sa, ansanm pou n fè sa. Si m te prezidan, m pa t ap, m t ap pran 3 lèt nan alfabèt franse ki t ap APA. Men kilti m, jamè m pa t ap imite kilti franse. Ak tout Ayisyen ansanm m t ap fè sa. Si m te prezidan, m t ap pi gwo poto mitan, m t ap travay pou fè kè n kontan. M t ap fè kè n kontan nan plas move moman. Si m te prezidan, m t ap konstwi plis lopital, t ap gen mwens maladi. M t ap fè pèp mwen panse pou devlopman, pa sèlman pou diri. Si m te prezidan, m t ap panse a tout sa k ap redi, tankou mekanisyen, kiltivatè, ba yo bon jan machin pou kiltive latè. Si m te prezidan, m t ap di ak opozisyon, se pa lè kòb la fin manje pou n vin mete lavi ti nèg nan geto an danje. Si m te prezidan, m t ap la pou sèvi pèp mwen. M t ap di, konfyans lan se nan Jezi l ye. M ka vin ba nou pwomès, men gade, konfyans lan se nan Jezi l ye. Yon jou m ka gen pou m tonbe, men èske avè m nou t ap prè pou n kenbe? Tankou Nelson Mandela, yon vrè patriyòt ki te goumen pou te bay blan menm valè ak nwa. Ebyen, m t ap goumen pou m retire Ayiti nan fòs fènwa. Ebyen, ann ale. Yo. Ansanm pou n fè sa, ansanm pou n fè sa, ansanm pou n fè sa, lajenès, ansanm pou n fè sa, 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 ansanm pou n fè sa. Si m te prezidan, m t ap di nou chak ki la pou n pa pran prezidan kokobe. Ebyen, m t ap mande nou, èske lè m pase lòd mwen devan m nou t ap abese? Ebyen, si m te prezidan, se mwen ki t ap gouvène, m t ap di nou sispann kriye, men m pa t ap kite nou panse ak twòp bagay ki pou pote n ale. M t ap ba nou lapè, sante, lekòl. E CNE ta dwe retounen. E pati politik ki t ap trayi m yo, m t ap oblije di yo retounen vin jwenn mwen. Se pa bri avèk kraze brize ki pou fè n rive, men se jis mete konfyans nan God la, ann chita pale ki pou fè n avanse. Nou kriye twòp, twòp ale, gen twòp san ki koule. Li lè li tan pou nou sispann divize. Sa se lè ki rive pou lapè renye. Nou sispann divize. Ansanm pou n fè sa, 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 ansanm pou n fè sa.